Ki nan fè mal an gen menm. Chè m pa ou menm non papa, sa k pase papa? Ou konnen nèg ap mal pase anba pa gen papa. Jezi beni w pou tout tan papa. Bondye beni m, Bondye beni m pou mwen, pou moun sa di m nan bon vre, men m pa bon sa men lè m ban 200 000 pou mwen m manje. Nan karantèn nan la ou jwenn 200 000 nan men m la? Monchè, ou mèt di kretyen yo pa gen lanmou monchè. Non, e la pou mwen, e la pou mwen si nou primitif wi. A yo di legliz Bondye primitif. Ou pa konn yon kretyen ki te peng li vin pi peng, li vin pi chich. Gen kretyen, menm yon gode dlo li pap bay moun lakay li, menm yon vè dlo li pap bay moun lakay li. Epi nan karantèn sa a la papa, ou vin chèche 200 goud, ah monchè sèvitè. Ou mèt di Jezi pa nan kè m monchè. 200 goud vin dèyè lanmò la, se pa sou mwen, pa sou mwen, menm branch. Monchè, ou mèt di Jezi pa nan kè m. Èske w konprann? Si m te gon 200 goud la, monchè, ou mèt tande, ou mèt, menm 25 goud m pa t ap ka ba w ladan l. Sa fè sa. Ah monchè, nan moman sa n ap viv la la. Ah monchè, Menm Bib la di, Bib la di mwen fò bay. Bib la di fò, Sèvitè, sèl sa senpleman ke m genyen pou w la, e ke m ka di w tou, chache met Jezi nan bak ou, ou chanje lavi w, mete w an kondisyon, depi Kris vini, boup, w ale. Sèl sa senpleman m ka ofri w. Men pa gen kòb, monchè, pa gen anyen, monchè. Pa blanch, monchè.